Byenvini sou chanèl Peter and Jana. Mwen vrèman, vrèman byen kontan la avèk ou. E si se premye fwa ke w sou chanèl sa, m ap mande w pou pa bliye abòne, pataje, kòmante tout nouvo videyo ke w ta vle nou fè, guys. E mwen swete nou jwaye Nowèl. Malerezman, mari m nan la p ap ka la ansanm avèk nou. E men pa enkyete nou, mwen la. Men nan fon kè li, li vle di nou jwaye Nowèl. Osi, mwen vle di nou mèsi pou tout patisipasyon nou. Mwen vle di nou mèsi paske nou pa janm dekouraje ansanm avèk nou. E mwen swete lòt ane nou pli aktif nan chanèl sa. Men mwen konnen pou kounya nou pa vrèman twò aktif. Pa enkyete nou, nou gen pou n jere yon schedule. Epi n ap ba nou schedule de tout lè ke n gen pou n poste, e konbyen fwa n ka poste nan jounen an, e dekwa pou nou te ka rete aktif ansanm avèk nou. E mwen vle di nou jwaye Nowèl ankò. E mwen vle di nou konsa ke menm si ane sa nou pa ta jwenn kado, nou pa ta jwenn sa ke nou t ap tann nan, mwen di nou pa dekouraje. Jis di Bondye mèsi, paske lavi w se yon kado, lavi fanmi w se yon kado, ou menm ki dòmi, ou leve chak jou, sa se yon kado. Gen anpil moun ki pa menm te wè kòmansman 2022 a, men ou menm ou wè l. Nou prèske rive nan fen 2022, ou menm k ap gade m la ou wè l, e sa se yon benediksyon li ye. So, di Bondye mèsi pou sa ke l fè pou ou. E m konnen demen, si Dye ve, se Nwèl pou moun k ap viv lòt kote yo. Mwen vle di nou jwaye Nwèl osi, e mwen swete ke moman sa yo vin mete jwa nan kè nou. E menm si ke ta gen yon moun ki pa ta fete Nwèl nan moman sa, e mwen vle di nou konsa ke Bondye renmen ou, e mwen vle di ou konsa ke moman sa, jis pran l pou share jwa ansanm avèk tout moun ki pwòch ou e lwen ou. Di yo kijan w renmen yo, di yo ke pran fòs, e di yo konsa ke pa dekouraje. E mwen vrèman, vrèman, vrèman byen kontan la avèk nou, guys. Nou ka wè pasyon ke m genyen pou chanèl sa, pou li grandi. E nou ka wè ki pasyon ke m genyen nan nou menm, guys. Chak tan mwen kòmanse fè videyo, mwen di kè m pa ka tann pou m pale ansanm avèk nou. E nou toujou sou kè m, menm si nou wè m pa poste, menm si nou wè ke mari m nan pa poste tou, nou toujou sou kè m, e nou toujou sou kè l tou. Pou tout mesye yo, medam yo tou, wi, e li gen pou l fè yon chanèl, I mean, pa chanèl non, li gen pou l fè yon videyo, e apa pou l ba nou de ti konsèy mesye, you know, pou nou, you know. Epi tou, nou gen lòt aktivite nou gen pou nou vini sou chanèl sa. Rete branche e pa janm dekouraje. Mwen renmen w e mwen di w mèsi dèske ke w ap gade videyo sa. Mwa, à la prochaine. Bye.